tanpri, men mennaj ou. M ale tande, m te kontan wè w tande kòkòt. Rete ak Bondye tande. Ok. Sè Edma ale, yon fason m byen kontan pou li, m wè l byen anfòm. Oh. Oh oh. Sa se pa zonbi konpè a trete? M pa ka rete la a non. Ou sanble vye tè sa yo menm. M pap rete la a. Granmoun ke m ye, pou zonbi ap fè m kouri. Konpè, konpè, konpè. Ey, kanpe la, kanpe, kanpe la, konpè. Ou pa bezwen kouri, ou pa bezwen kouri. Konpè, lè m te kwè nan ou, konpè, se ou k fè m sa. Se ou k fè m sa, konpè. O konpè, poukisa w fè m sa? Enben, lide m di w sa, w pap ka jwi byen yo, tande. Ou pap ka jwi byen sa yo. M ba w garanti, pou jouskaske lavi n fini. Jiskaske lavi w fini ou pap ka jwi byen sa yo tande konpè. Sa w konprann nan se pa sa li ye non. M te kwè nan ou, m fè w konfyans se sa w fè m ou trayi m, ou trayi m konpè. Ki bagay sa? Zonbi konpè ap rele nan kòm tout kote. Sa k gen la menm Richie men? Koze a so so solo. Ah ou konnen. Sa bay la menm. Fresh kap mete. Ah ah kounye a tchuip sou mwen menm. Kèk ti mennaj ou gen bò isit la. Ah m pa ba w manti la baz. Bon ti grenn la wi baz. Solo. Lè w gen yo konsa menn fò w banm manyen tou menn. Oh kot paw yo, kot paw yo. Fè respè w monchè, fè respè. Ou wè sa m di w la menn, ou pa ka jere yon fanm pou kò w menn. Fò w pran l pou nou de a menn. Ou fòkè anpil wi menn, kijan m pa ka jere yon. Oh, ah, oh, oh. Non, non, tenten, men. Se madanm mwen menm nèg la ap vin di bagay yo menm. Shit, fanm sa baz mwen lè m fè l pase. Si m ta montre al sou manzè. Oh, men Sondy li ye, cheri. Sondy beat. Original, wè, wè, flow k ap mete nèt. Sa n ap byen vanse la. N ap poze nou la. Ou konnen nou ka avè nou pa gen anyen n ap fè. Nou oblije ap pale tenten pou pale. E fanm nan k rele la. Gad, gad, gad figi w menm. Wè, fresh k ap mete, fresh k ap mete. Ou wè sa m di. Sa k gen mesye, banm pa wè. Ban m di w yon bagay. Si nou pa veye fanm, nou pral veye gason. Mwen, m pa fè bagay sa yo. Nou konnen mennaj mwen pati nan moman la. M blanch menn. Nan moman la m blanch. W ap deplimen lòt pa moun. Non, se ki koz sa? Deplimen. Se, depi lè mennaj mwen fin pati a, m blanch, anyen. Anyen. Ou twò blanch? Ah, mesye. Mesye. Ok la. Wè, men, wè, epi tou l blanch. Epi tou l blanch. Men bagay la. Nou anraje. Men bagay. E kò di mennaj ou New York. Mesye, mennaj mwen pa la, men nou pa Men e kò di di pa pran depi lè la. Non, monchè, dat ou chita la. Bon, nou te ka pa t ka wè. Mesye, bal jere sa, bal jere sa, nou pa dwe. Bal jere sa. Bal jere sa. Ou blanch mennaj m ap pale. Mèsi Bondye gen kontak. Gen kontak ou tande bòs. Gen kontak mennaj ou. Ok cheri. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. No, no problem. Kòman w ye? Waw, ou konnen w vrèman bèl. Mèsi. An pasan, non pa m se Sondy. Anchante menn. Kontan rekonèt ou. E mwen menm tou, Sondy. Ok. Waw, ou konnen w vrèman atire m, Mèlin. Waw, m vini la kote mesye yo, franchman, foto manke m anpil. Menm pale m pa ka pale avèk mesye yo ankò non. Ou nik pandan sou mwen epi tou mitan. Waw, cheri, ou gon jan ou rive sou mwen, yon bagay grav. Yon bagay grav. Kisa, ou chita la pou kont ou, ou pa gen yon moun ansanm avèk ou? M pa gen zanmi. M jis vin chita, m sot lekòl, m ap pran ti van. Ou byenvini. Mwen menm tou m pa gen zanmi. M pa konnen si sa ap deranje w si m ta gen nimewo telefòn ou, konsa m ta pale fò. Pa gen pwoblèm. Men a kondisyon, ou gen lè pou mwen. Pa gen pwoblèm. Kite l pou mwen. Non, se Merline. Mèsi, mwen menm tou. Bon, men mwen byen di w, sa fè lontan m ap chèche yon moun, yon moun nan sans ke w ye a, yon moun nan fason sa. Alò, m pa rekonèt ou, se vre, men sa k ap degaje nan mwen an, anfen, li twòp. Imedyatman m wè w, m vini la pou m pale ansanm avèk ou, m santi yon lòt bagay. Tout sa w di m yo, m gentan wè yo nan zye w. Sa fè sa, sa fè sa. M wè sa. Vrèman, ban mwen ti linèt la, gad ti linèt la fè. Ou konnen w vrèman bèl. Kisa m ka fè, kisa m ka bay pou m ka gen yon moun tankou w? Bon, m panse ou pa gen zanmi, mwen menm m pa gen zanmi. M pa wè non pwoblèm, nou ka rete zanmi epi n ap toujou pale. Ya, men ou konnen yon bagay, ou konnen yon zanmi rete zanmi. Yon moun ou vle genyen nan vi w avèk yon amitye. Se vre, si m ansanm avèk ou, nou ka toujou zanmi, paske yon relasyon sipoze gen sa ki rele amitye a. Men, m pa vin jere yon amitye senp ansanm avèk ou. M jis vle gen yon moun tankou w kòm mennaj. M panse apre zanmi an, tout lòt bagay yo ap vini. M pa pwomèt ou, men m panse apre sa, tout lòt bagay yo ap vini. Se vre, Merline. M pa konnen. Yo toujou di, ou wè jodi ou pa konnen demen. M pa konnen kisa k pral pase aprè, ou ka wè m nan lari an, yon bagay ka pase, men gen yon nan vi m jodi a, li t ap enpòtan pou mwen. Se pi gwo bagay Bondye te ka fè nan vi m. De tout fason, m panse n ap toujou pale, n ap rete an kontak, epi n ap di rès bagay yo aprè. Oh, Meline, ou konnen kè m pa pèmèt mwen ale jan w vle m ale a la. Ou pa bezwen fatige. Tout bagay prale byen. Ou kwè sa? Ou kwè sa? Mwen gen yon bèl tifi ke mwen renmen anpil. Mwen pap kache di w avè l mwen prè pou m fè tout vi m. Lè yon fi renmen yon nèg, li kouri di l sa, sosyete a li jije l mal. Ou pa panse sa? Ok, m konprann. Sosyete a ka jije l mal. Men nou pa pral gade de sosyete a. N ap jis jere relasyon nou. Koz m vrèman renmen w, m pa ka pèdi sa. Se vre m apèn wè w. But se pa mwen menm, se kè m. Antouka, m ap reflechi sou sa toujou. Ou mèt ban m yon ti tan. N ale, silteplè. Ou mèt ban m rès aprèmidi. M pwomèt. M ap ba w yon repons. Bagay sa m ta di w, ou vrèman atire sou mwen. Ou mèt ban m yon ti tan. Ok, pa gen pwoblèm. Ban m rès aprèmidi. Sa se Madan Swandy. Yes, misye ap byen pase. Sa pale sa New York la menm. New York ret New York men. Non, m dakò avè w paske ou pa konn sa sa New York ap fè kounya la. Bon, m pa pale franse. Mennaj mwen lòt bò a, m pa konn sa l ap regle. Ki jèn ti gason m ye? Sak pa di w se pa M pa fiyanse, m pa marye. Li pa gen menm sèl. M pa vann, tout moun ka achte, pa gen. sa l ye. E bagay, nou vin chita la. Talè. Dat chita bò kote nou la. Nou pa sou sa. Nou pa sou sa. Grate nou. Ou konn kisa m ap imajine m la? Kijan madanm ap byen pase. Ap byen pase jodi a. Oh. Apa m pral byen pase. Apa m pral byen pase. Ebyen se ti griyad swa, Mesye, sa pa gade m. Sa pa gade m. Mennaj mwen gen senti, m gen senti. Bon, vin prezante nou ti fanm nan menm, sa pou la menm. Mesye. Antouka, ti grenn sa pa mal non. Sa deja chita nan de pla men. Gade l, gade l lòt bò a. Jezi! Gade yon life. Antouka baz la kòmanse ti grenn sa bon li bèl anpil wi. Wi, li bèl anpil wi. Bèl li pa enterese m. Li gon bouch mouda baz. Mesye, bèl pa enterese m. Aye madanm mwen. Lè w bagay konsa menm fò se pa yo avè nou. Si w pa kapab, si w pa kapab, m ka ede w. Mwen menm jan m pa kapab. Pou 600 ka. Santi. Hey, cheri, alo. Mesye, m prezante nou Merline, se madan Sandy. Waw. Merline. M tèlman sezi m fè bagay la tonbe nan ri. Ou ta kite m pran l pou li menm. Ya, mesye, jan nou wè m di nou an, Merline se madan Sandy. Mesye, M poko fini non. Sa bon, sa bon, sa bon, sa bon, sa bon. Non mesye, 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 relax, relax. Sa se fiti, fiti madanm. Mwen patnè nou ye, nou pa pran fanm nan nan men. Yon patnè ret yon patnè. Madan yon patnè ret madan. Ti cheri, si m di yon bagay ou pap fache? Ebyen, m konnen w vrèman good. Ou menm tou wi. Mesye, mesye, m ap tounen, m pral kontinye. Kounya kot sa m di blòdè ta pale a? Non, pa sa, m ap vini. Anchante. Bye bye. Madan Sonson. Kyèt mesye gade. Ti fanm nan te la menn. Oh ti fanm nan la devan je nou a menn. Nou pa wè fanm nan menn Son Johnny k vin la menn bagay menm. Nimewo telefòn menm gentan tande madan Son di yo ankò. E sak fèl mal la menn. Bagay moun bagay nèg mòn nèt wi menn. Sa moun dacho menn. Shit menn. E mwen e mwen kou tap neye ladann wi menn. Sa fèm mal menn. M panse n ap pale nan telefòn. N ap pran randevou oubyen m pa konnen kòman n ap fè sa. Mèlin, fè m sou kont ou. Ou pa menm fatige m pou sa deja. Vrèman? M ba w 80 pousan, ou mèt panse 80. Mwen gen lafwa. M konnen yon jou m ap gen Mèlin, madan Sondy pou m pati mennaj. Pa gen pwoblèm. Ou mèt konte sou mwen. Dakò cheri. N ap pale. M te kontan rekonèt ou, m te kontan wè w. Wi, n ap pale. Dakò cheri. Bye. Tristès nan lavi nou Kèk fwa kè nou konn gen fado lou. Jodi a mwen santi m kontan pou m temwanye grandè Bondye m nan. Yes. M pa konn sa l fè pou ou, men mwen menm fò m ka chante. Depi lè m te nan vant manman m, yes, jouskaprezan l ap pwoteje mwen, yes. Si jodi a m vivan, fò m ka temwanye non li. M p ap tann se lè m kouche sou kabann lopital la pou m konnen Bondye la. Pandan m gen sante a, fòk mwen ka chante pou li. M p ap tann se lè m nan moman difisil mwen yo pou m konnen Bondye la. Oh! Mezanmi! Hey! Bon sa m ta fè deyò a toujou? Hey! Jezi bon, Jezi gou, Jezi dous, Jezi tout bagay! Oh! Mèsi wi Seyè. Mèsi. Monchè, ou wè lè ou se yon moun Bondye chwazi, kèlkanswa kote w ye, kèlkanswa sa w ap fè, kèlkanswa jan w ap viv, ou pa gen dwa pèdi. Mezanmi gade, hey! M santi m bèl tifi, m santi m lejè. Ah! Bon m chèche telefòn mwen, bon m al rele Kasou. Yeah. Sondy Music. Lè m di w mwen renmen w se pa pou blag. Baby mwen vle w kwè se ou kè mwen vle. Mwen gen yon bèl tifi ke mwen renmen anpil. Mwen pap kache di w avè l mwen prè pou m fè tout vi m. Pèsòn pap anpeche m paske se li mwen vle. Yeah. M prè pou m fè tout sa k posib pou m ka posede w. Chak jou m leve m priye Bondye mande l pou l pwoteje w. Yeah, yeah. Mande l pou l pwoteje w, baby. Yeah. Pou mwen ou se fòs, fòs, fòs ki nan feblès mwen. Pou mwen ou se bòs, bòs, bòs k ap konble tou vid mwen. Pou mwen ou se Dye k ap pwoteje mwen. Yeah. Papa, mwen anfòm. Bon, m ap tann ou lontan la. Ou panse m p ap vin ankò? Bon, m pa di sa non, men ou konnen. M pa dakò sa. Avèk pasyans, m t ap tann ou. Mèsi. Apre sa, kòman te rete lakay ou? Kòman tout bagay ye? Tout bagay te anfòm. Epi ou? M anfòm sèlman. M pa t ka tann kilè pou m te wè w ankò. M pa t ap ba w poto. M panse se nan poto m pran la wi. E pa vre, m pa kwè w te anvi sa ke mwen. Vrèman? Waw, ou vrèman bèl. Ta sanble ke ou vin pi bèl ke jan m te wè w talè a. Petèt. Bon, lè m ap vin fè ankò pèsonn ankò, m pa ta ka vin fè kòm. Ok cheri, brèf. Nou t ap pale talè a yon bagay ki vrèman enpòtan. Waw, men m pa ka kache di w, ou vrèman domine m, ou vrèman toumante lespri m, e m pa ka tann ankò pou m wè m gen Mèlin kòm mennaj mwen. Daprè ou menm, ou pa t wè nou te kite ansanm jiska m te potko di wi? M te remake sa, men m te sèlman ap tann li nan bouch ou. Ou konnen, nan moman ke w te di m sa, m te apèn, m kapab di m te apèn pantan sou ou, se pa yon moun m te rekonèt vrèman. Li pa t ap osi fasil pou m ta kwè di w. Ok, m konprann. Men kounye a m ka di Mèlin se mennaj Sondy. M panse apati de jodi a, m kapab di wi. M aksepte. Vrèman? Ou kwè sa? Madan Sondy? M kapab di sa. Oh Jezi! Bon m rele gaz wi. Hey Tasou! Bondye beni w. Oh wi, kounye a se Bondye beni w ma fille. Kòman w ye? Ah, ou konnen nou trè byen a Jezi. Nou trè byen. Fò w kapab santi sa nan mwen menm, fò w kapab santi sa nan vwa m ke m trè byen gras a Dye. E ou menm ma chérie, sa k ap fèt? Kòman aktivite lekòl la ye? Wi, li trè byen gras a Dye. Okontrè, otrefwa m te pase lakay li a, m jwenn li kouche, l ap eksplike m kòman l santi l nan solitid, tou sa. Ebyen ou konnen, li anfòm, li anfòm, li trè byen pitit. Oh, m t ap pale avè l, mwen m di l fòk mwen. Ok. Yeah, pou m fini di w, mwen m t ap pale avè l, li di l ke fòk li konvèti kounye a, paske ou konnen mwen menm m p ap kite l pyès dèyè, paske pou jan m santi, m t ap renmen w pran sansasyon sa a. Lè m leve depi maten, se chante, se lajwa, chante sèlman ke m genyen, m ap vire nan tout kay la, m santi m gon kè kontan. Yeah, m ap chante. Asou, fò reflechi, fòk ou konvèti tou ma cheri. Fòk ou konvèti paske m p ap gen kè pou m ap rejwi de gras sa a epi pou m kite l dèyè. Non. M p ap santi. Menm jan w wè sè Stephie pa t ka kite l dèyè a, mwen menm m santi ke m p ap ka kite nou dèyè. Non. Ni ou ni Sondy m p ap ka kite nou dèyè. E vre ou pral ale? Byen. Ok ma chérie. M ap rele w pita pou nou fin pale sou sijè sa paske m ap Ok, ebyen ok pa gen pwoblèm ma chérie. M swete w pase yon trè bòn jounen nan Jezi, ke Bondye kouvri w, ke Bondye ba w plis entèlijans pou w aprann nan inivèsite sa, ke Bondye fè w tout gras ki egziste ma chérie. Ke Bondye beni w. Dakò boo, dakò chérie. Bye bye. Pou m konnen Bondye la. Hey, sa pase? Nou, m ap mache deplase, nou prale fè ti mache. So, m santi la a pa twò konfò. Jis pou nou ka rete chita la. Pa gen pwoblèm. Ok, n ap deplase. Dakò. Se sèl fanm ki fè m konn sa k rele lanmou. Sèl fanm vle wè nan je mwen toulejou. Se sèl fanm ki ka satisfè m lè m grangou. Fanm k ap ka kenbe men mwen lè m ta vle tonbe nan tou. Se sèl nonm k ap rekonèt mwen menm lè m makiye. Sèl nonm ki ka konsole m lè m ap kriye. Ou se sèl nonm ki ka fè m kouri lè m vle mache. Sèl nonm ki ka fè m souri lè m vle krache. Ou tankou yon bebe lala, chak fwa ou pa bò kote m, ou fè m kriye, ou fè m. Lavi sa gen de chwa, swa w sèvi Kris, swa w sèvi dyab, swa w Lavi viv, swa w m viv stab, se swa w janti oubyen w bosal, se swa w rasis, swa w renmen bay. Met sikatris nan kè yon moun ki inosan, w fè l yon gwo mal, se swa w fè pale de ou byen, se swa w fè pale de ou mal. Ou pa ka tou de alafwa, fò w fè yon chwa, se swa w sa oubyen w pa sa, pa fin fè sa pou regrèt demen, pou di pouki w te fè sa. Wè Kris te dakò vèse san l, se pou l te ka ba nou vi sa, fò n fè yon chwa, se swa w gwo oubyen w mèg, se swa w bo oubyen w lèd, se swa w ougan oubyen w pastè, se swa w bandi oubyen w atè, se swa w maledve, swa w onèt. Si w pa wè byen w al lopital, mis la preskri w yon ti linèt 100 dèt, an. Lavi sa gen revè, sèlman bat pou pa fè erè, pa fè bagay pou fè moun wè, men fè bagay pou jwenn respè, paske lèzòm twò fòkè, sa yo ba w jodi, demen 10 000 moun te gentan. Bon, antoulèka, bagay sa yo se pase yo ye. Les choses anciennes sont passées, voici toutes choses sont devenues nouvelles. M pa gen pou m panse avèk bagay sa yo ankò. M pa gen pou m ap retounen nan bagay sa yo ankò. Yo deja pase. Se vi pa m. Menm si se sijè temwanyaj mwen ke yo ye, men yo pase. M p ap panse avèk yo ankò. Mezanmi! Hey! Se konsa granmoun nan mechan. Apa lè w deyò a mezanmi, ou pa reflechi avèk anyen, ou ka fè nenpòt ki bagay nenpòt ki lè. Moun nan fin granmoun wi li rive nan nivo sa epi pou l ap chèche plezi pou tèt li epi pandan ke l ap detwi moun. Pou granmoun nan rive nan nivo sa nan chèche plezi granmoun, li touye lòt la. Bon, men kounya la men gen yon moun k ap chèche l. Li pa konn kisa l ka jwenn an retou. Sa vle di lè w deyò a ou pa gen tan pou reflechi avèk lavi w demen. Ou pa konn si w gen yon nanm pou sove. Hey! Kounya la, li touye lòt la san konnen ki konsekans sa ka fè sou lavi l, si l pa repanti. Ou se sèl fanm ki fè m konn sa k rele lanmou. Sèl fanm vle wè nan je mwen toulejou. Se sèl fanm ki ka satisfè m lè m grangou. Fanm k ap ka kenbe men mwen lè m ta vle tonbe nan tou. Se sèl nonm k ap rekonèt mwen menm lè m makiye. Sèl nonm ki ka konsole m lè m ap kriye. Ou se sèl nonm ki ka fè m kouri lè m vle mache. Sèl nonm ki ka fè m souri lè m vle krache. Ou tankou yon bebe lala, chak fwa ou pa bò kote m, ou fè m kriye, ou fè m delala. Lè w sòti sa domine. Fè m rele, ou fè m atriste, lè n fè de jou n pa pale, nan vil lanmou m te n abite, nan laèn nou pa prale. Mwen vle moutre w jan w enpòtan pou mwen. Ou toujou la nenpòt tan pou mwen. Mwen p ap janm fè w fè jalouzi. M jire, p ap janm gen èn. Non, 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 p ap janm gen èn. Ou ban m oksijèn pou m respire. Fè m ekri pi vit bèl lirik ou fè m enspire. Mwen pa ba w manti. Ou pa janm nan kont avè m, pa bezwen. Mezanmi oo, se konsa m te ka pèdi lavi m la, gad kòman yon granmoun mechan, gad kòman yon granmoun gen kè di mesye, granmoun nan banm lajan monte, granmoun nan al kay ougan pou touye m, banm yon lajan. lajan fè m manke pèdi lavi m la a. Gade kòman yon moun mechan. An se konsa lè moun pa kretyen, yo pa panse ak lavi moun, yo konprann ke yo ka fè sa yo vle avèk lavi moun. Oh Letènèl! Oh Bondye! Fè l repanti wi avan ke li kite tè sa. Nan sa m te ka mouri la, li tiye lòt granmoun nan. Podyab! Ale wè lòt granmoun nan te gen byen bon kè wi. Kòm m pa t abitye avèk yo toulède pou m ta konnen vi kotidyèn yo kòman yo te konn mennen l, kòman yo te ye ladan l. Ay, antouka Senyè, se ou k te kapab fè sa pou mwen. Se ou k te kapab mete m nan plas ke m ye la. Mwen di w mèsi. Jezi, m pa ka pa met ajenou devan w. M pa ka pa di w mèsi pou sa w ye nan lavi m, pou sa w fè pou mwen, e pou sa w fè pou tout fanmi ke m pa wè yo, m pa konnen yo menm si yo pa t nan sitiyasyon menm jan avè m. Si pa t gen plizyè moun ki t al dèyè yo pou te touye yo nan antouraj mwen, zanmi m yo, m di w mèsi. Se pa enfòmasyon m t ap mande. Enfòmasyon ki sa? Men m panse nou ka fè yon ti chita la epi konsa m ba w plis detay de sa ke w mande m nan men. Yo frè, m konn papa w menn. Ou konn papa m? Yeah man. Mèsi Bondye. M pa ka pè di sa m ap di w la menn. Sa vle di papa w dead menn. Sa w di m la? Yeah baz, se jan w tande m di w lan menn. Papa m mouri ou di m wi. Granmoun nan manke manje demwazèl la menn. Si te pat Bondye baz. Granmoun nan manje demwazèl la. Se konvèti e demwazèl la kouri konvèti menn. Baz, defann pou papaw menn. Se yon bon lè konsa pandan m al lakay papaw la menn. M jwenn misye, m jwenn misye lòt bò a. Epi lè m rive m jwenn papaw rèd atè a menn. Sa vle di misye k touye l? Yow, misye k touye l menn. Lè m al gade. Èske w ka montre m granmoun sa? Yow, ban m di w, lè m gade, m wè yon gode kote papaw genlè t ap bwè yon ji, ta sanble se anpwazone ke li anpwazone papaw menn. Èske w ka montre m kay granmoun sa? Èske w ka montre m granmoun sa? Baz, kalme w. Granmoun nan se yon granmoun ki E pa kalme. Ban m di w. Ok, m konprann sa ka fè w mal menn. Ke granmoun nan se yon granmoun ke m ap chèche tou baz. Paske granmoun nan fè m anpil mal. Demwazèl la m di w la, se avè l m te konn vire menn. E li te konn fè tout bras mwen mwen baz. Kounya demwazèl la konvèti akoz de granmoun nan bagay granmoun nan fèl menn. Yo e granmoun sa fòm jwenn li baz. Men granmoun nan fèm mal baz. Granmoun nan pa yon granmoun ki pou ap viv sou tè a toujou baz. On moun oh. Yo. On moun kap mache fè moun mal epi pou l ta Granmoun nan granmoun nan manke detwi lavi e e Wedmaly menn. Demwazèl la rele Wedmaly menn. Ok demwazèl. Sa pa anyen menn. Li manke detwi lavi Rodma, li e li detwi lavi e papa w menn. Sa vle di, yo, nou pral mete tèt nou ansanm menn, fòk nou jwenn jistis nou avèk granmoun sa, baz. Sa vle di n ap jere bagay yo jan pou n jere yo a. M pa nou, n ap pran yon lòt randevou menn, m pa konnen. Si lakay li pou n ale menn, pou n al jere misye n ap fè l. Men se pa yon bagay pou n ta pran tan non, yon bagay pou n fè tousuit la. Yo, sa p ap pran tan, sa p ap pran tan baz, sa p ap pran tan men nou pa ka fè bagay yo nan tèt cho. Paske ban m nimewo, ban m nimewo. Pa gen pwoblèm, paske granmoun nan e malfektè misye ye menn. Ban m nimewo pou m ka rele w pou m pran randevou. Yo, Sondy menn. Pa gen pwoblèm, m ap deplase, m ap ba w. Toujou wè m sou la menn, rele m pou m jere bagay yo man. Pa gen pwoblèm. Kèt mesye, yo m pran nan tèt mwen a misye la e m jere granmoun sa menn. Granmoun ap fè tenten, e vre? Di bonjou, bonswa a tout fanatik feyton Plezi Granmoun. Donk se yon privilèj pou nou, pou nou avèk ou. Donk pou nou vin pale w yon ti kras nan ti bout entèvyou sa de feyton sa ki se Plezi Granmoun ke ou te jwenn sou panèl ou a, kote ki pran fen nan epizòd 15. Men sanzatann ou pral jwenn dezyèm pati a ki se sezon 2. E ou pa bezwen enkyete ou. E donk, anvan tou, nou pral pase kay atis yo ansanm avèk ou pou al fè konesans plis ansanm avèk yo, pou n al mande yo kòman yo te santi yo nan feyton sa a, kote nou pral fè rankont avèk Widmali, nou pral fè rankont avèk Rousdayèl ki te jwe wòl konpè Djekiwèl, e nou pral fè rankont ansanm avèk Sondy, Sondy, yon gwo aktè. E pwodiktè, reyalizatè, tout bagay nan plezi granmoun. Donk, e san pran tan, e ann ale, ann al swiv avèk nou, nou pral jwenn avèk Wedmaly an premyè pozisyon. Medam, mesye, ann nou swiv! Waw! Jan nou te di w la, nou ansanm avèk Wedmaly. Wedmaly, se yon privilèj pou nou maten an, e pou ke nou avèk ou nan ti kout entèvyou sa a. Donk, E kite nou di w klè ke n ap fè entèvyou sèlman avèk 4 aktris, 4 aktè prensipal nan Plezi Granmoun. E donk, piske mwen menm m tou yon aktè, kote m te jwe wòl. Alò w ap tou fè entèvyou a tèt ou. Vwala. Kote m te jwe wòl konpè antre de, donk nou wè alafen se zonbi m vin ye. Donk, Wedmaly, di nou non, kòman w te santi w nan Plezi Granmoun? Merci pou kesyon an Garialdo. Donk bonsoir a tout fanatik mwen yo oubyen bonjour kòm m pa konn kilè wap gade videyo a. Donk mwen se Wideline Victor, se mwen menm ki te jwe wòl Wedmarly nan feyton Plezi Granmoun nan. Yon gwo bizou avèk tout moun ki te renmen m e a menm sa ki te rayi m yo tou. Donk nan Plezi Granmoun m te santi m on ti jan mare oparavan. Lòske m te aprann de wòl ke m ta pral jwe a. Men lè m kòmanse jwe, m santi m plizoumwen e jiska lafen m vin santi m pi byen toujou. Ok, ok, se byen. E, donk, Wedmaly, piske nou wè ou jwe yon wòl, oparavan ou te kòmsi yon fanm lari, lari, kòmsi yon moun k ap fè, k ap fè bras. Ya, k ap fè bras. Donk, anfèt, aprè nou vin wè ke w repanti, ou aksepte Kris, kounye a la vin jwe yon wòl kòmsi sèvant. Èske, an rezime, èske vrèman ou se yon kretyèn oubyen tou ou se moun lari a? Bon, sa se yon bèl kesyon e se yon kesyon tout moun renmen poze m tou. Donk, pou être franche, M pa, m se yon kretyèn, ok, mwen se yon kretyèn paske tout moun ne kretyèn, sa pral depan de jan ke ou viv lavi ou ki pral pwouve ke eske ou se yon fran kretyèn, men tout nou tout se kretyen ke nou ye. Mwen se yon moun ki trè relijyez, e anpil zanmi m ki konnen m k ap gade m la yo konn sa trè byen. M se yon moun ki renmen Bondye e m se yon moun k ap swiv Kris tou. Donk, m pa yon moun ki vrèman batize, ki nan tout aktivite legliz, ki aktif nan travay Bondye, men m se yon moun k ap travay pou sa, depi lè m te Ayiti jiska prezan Repiblik Dominikèn. Nan Sabana Perdida, m mache nan legliz Sous le Rocher de Sabana Perdida, donk ki dirije pa pastè D'Haiti, alò Ulrick D'Haiti e pastè Gabriel Néhémie. Donk se nan legliz sa ke m mache, m se yon moun k ap swiv Kris. Pou être franc, pou être, pou byen dire ke mwen se yon kretyèn. Trè byen, trè byen. Anpil remak, mezanmi, nou te ansanm avèk atis Wideline Victor e li te jwe yon wòl nan Plezi Granmoun kòm aktris prensipal. E kote nou te renmen l, gen moun tou konsa ki te vrèman rayi l, sitou okòmansman. Paske ban m fè yon remak, m sonje lè nou lage epizòd 6 la sitou, m fin lage l epi m voye l bay yon moun, gen yon moun ki di, oh! W ap jwe wòl w ap vòlè lajan lè fini w ap voye bagay sa yo pou m gade. Donk pou vous dire mes chers amis, mwen pa yon voleuse, mwen pa yon moun ki konn vòlè gason. Mesye yo nou pa bezwen pè paske lè n kwaze avè m, m p ap vòlè bous nou. Trè byen, trè byen. E mèsi anpil Wideline Victor, di Wedmali. E donk n ap di tout moun ke sou chanèl Garry Prod la, e ale klike kounya la, al chache n ap jwenn feyton sa pou ou menm ki poko gade l. Abòne mezanmi, like epi pataje. Ok m ap pwofite di tout aktè e aktris, fanatik Plezi Granmoun yo. Si nou kanpe feyton an nan epizòd 15 se paske nou gen yon bèl pwojè e yon gwo pwojè pou yon feyton ke nou pral travay la ke nou tout ap renmen gade ki se Le malheur du secret. Donk tout atis sa yo ou te wè ki ti granmoun ou pral wè yo an ti jènjan, ou pral wè Widmarly an ti. Bon pa konnen si se manman, si se yon demwazèl men nap wè, men nap wè lòt moun ke nou pat wè nan plezi granmoun nan nou pral wè yo nan Le malheur du secret se sou li nap travay la menm se l'une des raisons ki fè ke nou kanpe plezi granmoun nan epizòd 15 pou nou kapab al kontinye travay Le malheur du secret e nap vini ansanm avèk sezon 2 plezi granmoun nan touswit aprè le malheur du secret nou vle fè yon bagay ki pou plis rive sou fanatik nou yo pou yo plis santi yo men byen ke m konnen plezi granmoun rive sou yo wi alò pou byen vous dire pou plis rive sou nou. Trè byen, mèsi. Mèsi Gariardo, se te yon plezi pou mwen. Mèsi. Dakò, dakò. We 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 sa k gen la Sa va nou papa Bon e maten an la frè m nou lakay ou la se pou yon kout entèvyou donk ou konnen Ou tap rele m dabò menm. Non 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 jodi a la maten an la frè m m pap ba w manti nou pa nou pa nou pa di kenn atis. Kenn aktè ke nap pase lakay yo donk se kou sipriz nou bay tout aktè e pou plezi granmoun donk ke tout moun konnen ke se yon feyton ki ap fè anpil hit sou youtube la la aktyèlman la. Gen bagay se mwen ki ta dwe diw yo paske m rete plis sou entènèt la pase w menm. Non piske w konnen mwen menm tou m son aktè tou donk se mwen menm ki ti granmoun antre de. Donk nou ansanm avèk ti granmoun Jacky Well donk nan yon kout entèvyou donk kòman w te santi w lè w te granmoun nan papa di m non. Byen, etan done ke misye di m se yon se yon entèvyou kanmenm e nou pwofite okazyon pou ke nou salye tout fanatik Rousdael oubyen Jacky Well jan anpil moun konnen nan feyton Plezi Granmoun nan e nou salye tout fanatik Garry Production yo. Pou nou vini brèf avèk kesyon misye poze nou an. E lè ke mèdam yo, mesye dam yo te, alò, te di mwen, monchè, men ki wòl ou pral jwe Rousdael. E yo di m yon ti granmoun, sa te vrèman, vrèman etone m, paske m potko fè eksperyans la, m pa t konn kòman afè granmoun, ki vwa m ta pral bay, ou konprann? E men nou pa t gen pwoblèm tèlman avèk sa, paske nou gentan konnen talan nou, konnen nou se yon aktè, e nou gentan konn kisa ke nou kapab bay. A nenpòt kèl moman yo ka rele nou nan pou nenpòt wòl lan, nou konnen fòk nou kapab mete nou, pran karaktè moun nan epi pou nou jwe. Trè byen, trè byen. Bon, e mwen sot pase wè Wedmali la deja, nan Plezi Granmoun. Donk, kounya la se ansanm avèk ou m ye. E donk, dezyèm kesyon m ta renmen poze ou. Bon, kite nou di w byen, oparavan nou wè feyton an moutre nou ke ou gen yon hèn nan kè ou kont konpè ou, e ki vin rann ke ou menm tiye li, e sesi ou jwe, bon, an rezime ou jwe yon wòl malfektè nan feyton an. Èske ou se yon malfektè vre? Paske fò w fè fanatik yo konnen, èske ou se yon malfektè tout bon vre oubyen tou se wòl la ou jwe konsa menm, ou bay li nòmal konsa? Paske nou wè ou trè sevè nan wòl malfektè a. Fòk nou di w Gabriado, gen bagay moun ap di ki rive sou nou, gen bagay tou ki pa rive sou nou. Alò, yo rive nan lè pou yo rive, ou konprann? E Èske mwen se yon malfektè? Ki moun mwen ye? Rousdayèl pa yon malfektè, ou konnen, jan m sot di w lan, yo ba nou jwe wòl lan, fòk nou kapab mete nou, fòk nou kapab pran tout fòm ke yo mande nou pou nou pran an. Ya, piske se sa ki fè yo, ki pral fè yo wè ke ou se yon vrè aktè, ke ou se yon gwo aktè. Trè byen. E an reyalite, anpil moun ki rekonèt mwen la, ou menm tou k pa t rekonèt mwen, mwen se kretyen. Ya, mwen se moun legliz. E nou se mizisyen tou k ap jwe mizik legliz. Ou konprann? Sa vle di ou se, oh, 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 fanatik yo pa t konn sa. Wi, anpil moun pa t konnen l. Nòmalman, mwen se, pou moun ki pa t konnen tou, demwazèl ou wè ke mwen te manke tiye an, li se kouzin mwen. Sa vle di, fòk nou kapab, fòk nou kapab, se yon istwa n ap rakonte. Ou konprann? Se kèk egzanp nou chwazi, nou ekri, alò n ap pote pou kèk zanmi. Pou fanatik yo. Pou fanatik yo. Sa vle di, nou mete nou nan reyalite an, e pou ke nou kapab remèt yon bon bagay kanmenm. Ya, yon meyè imaj, e jisteman pou nou kapab fè sòti sa ke nou vle. E fanatik yo aprann. Ya, mesaj nou vle fè pase, fò n fè pase l. Trè byen, trè byen, trè byen. Donk, medam, mesye, san rete, se yon plezi pou nou te ansanm avèk Rousdaël, aktè, youn nan aktè prensipal Plezi Granmoun. Kounye a la. Fò m di w, alò, se sòti m ta pral sòti. Yon pwochèn fwa, m swete w rele m, paske se a madanm mwen m ap pale. An mwen ke pa jwenn ou la. An mwen ki pa jwenn ou. Tèt chaje. Bon, ok. Enben, Rousdaël, n ap kite w ale. Donk, kite nou ale kounye a, fanatik yo, kay Sondy, Sondy ke nou konnen se youn nan gwo aktè, reyalizatè. Ann ale. Nou. Woy, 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 woy. Oh! Sondy! Sipriz! Sa se yon entèvyou sipriz ke l ye. Sa k pase w ban m sipriz jodi a? Ah, papa, sa se yon entèvyou sipriz ke l ye. Donk, se yon privilèj pou nou pase kay tout atis Plezi Granmoun yo la. Men, semblerait-il ke nou tout nèt se mizisyen. M sot pase kote Roosdaël la, e se mizisyen. E ou menm ou kò men w a gita. E sanble yon repetisyon ke w ap fè la, pa vre? Ou ka wè sa, tankou lè m p ap fè anyen, m chita lakay mwen, pran enstriman, distrè m, fè ti pratik. Ok, trè byen, trè byen. Donk nou la maten an la se jisteman pou nou fè fanatik yo konnen e kòman sa ye nan plezi granmoun e donk di nou non Sondy kòman ou te santi ou nan plezi granmoun e nou wè ou jwe yon wòl bwasè papa Sondy bon di nou non kòman ou te santi ou nan plezi granmoun. Bon. Feyton sa ki sou YouTube la kap fè anpil aktyalite. Avan menm m reponn kesyon sa, mwen pwofite salye tout moun, tout fanatik Sondy, fanatik Plezi Granmoun, e tout fanatik Wedmaly Afè Pam, ou ka wè sa. Se yon fanmi ki jis mete tèt ansanm pou fè yon pwojè. E Plezi Granmoun se mwen menm e Konpè Jekiwèl, Wedmaly, antre 2. Ki te mete tèt nou ansanm epi pou nou te rann Byen antandi, vwasi antre 2. Bon, kòman m te santi m nan Plezi Granmoun, mwen te santi m byen, e m te santi m alèz paske se feyton pa m, se pa feyton yo te envite m. Se menm jan wè m di w la, Plezi Granmoun se yon bèl feyton, yon bèl istwa, m ka di ki pran fen nan epizòd 15 lan. E m ap di moun yo sa pako fini paske nou gen anpil travay ke n ap fè, anpil lòt bagay, anpil lòt bèl feyton. N ap di tout moun ki poko abòne avèk chanèl la, yo kapab pwofite fè sa, abòne avèk chanèl la, pataje paske nou gen anpil nouvo bagay k ap vini. Jan nou wè m di nou an, n ap travay pou fanatik yo epi n ap jwenn de nouvo bagay. Trè byen, trè byen, trè byen. E donk, n ap poze yon dènye kesyon pou ke nou ale paske maten an la. M pap baw manti e se sipriz nèt ke nap bay e donk tande non Sondy. Nou wè ke ou jwe yon wòl kòmsi brasè nan Plezi Granmoun men. Esplike nou non, di fanatik yo kounya la. Èske w se yon brasè? Èske se lè sa w viv e nou wè ke ou bay Wedmali brase pou ou, epi w ap fè kòb sou Wedmali? Di nou non. Bon, jisteman, m pa yon brasè. M pa yon brasè. Se jis wòl ke mwen jwe a. Men, sa vle di, an reyalite, si w vin pou brase, n ap brase w. Men m pa yon brasè. Tèt chaje, tèt chaje. Se jwe m jwe la, se wòl ke nou t ap jwe a. Se yon bagay, m te vrèman santi m alèz ladan l, kote m t ap jwe avèk Wedmali. E se yon bèl aktris tou. M ap mande tout moun kapab sipòte l. E pou sa m panse w ap ede nou plis pou nou rive kote nou vle a. Chak ou abòne avèk chanèl la, ou ba nou like lan, kite yon grenn kòmantè pou nou, sa fè n plezi e sa ankouraje nou travay plis tou. Trè byen, trè byen. Bon, Sondy, e m pa kenbe w plis non la, n ale la wi. Bon, m te kontan wè w tou. Ya, se t on plezi pou nou te ansanm avèk Sondy, fanatik nou yo. E donk, nou kontan e pase kay fan nou yo. Donk, malgre gen anpil nan aktè yo nou pa pase lakay yo, men nou te ansanm avèk Sondy, Wideline, Roosdaël. Donk, se yon plezi fanatik nou yo. Nou pral jwenn lòt ti bagay toujou, ann rete swiv. Mezanmi, pou m byen di nou, lè nou gade byen, yon ti jèn gason tankou m, byen chèlbè konsa. Premyèman, yo di nan pwodiksyon an m pral jwe wòl ti granmoun ansanm avèk konpè Djekiwèl. E apre, lè m fin jwe wòl ti granmoun nan, m pral mouri, m pral jwe wòl, mezanmi, m pral jwe wòl zonbi, mezanmi. Bon, m p ap kache di nou sa fanatik yo, mwen m te santi m m pa t fin santi m alèz nèt lè wòl zonbi a. Bon, pou granmoun nan m te reziye m, piske se yon aktè ke w ye, ou sipoze jwe wòl ke yo ba w jwe a, sa yo wè w ka fè a, se li yo ba w fè. Men, m p ap kache di nou sa, m pa t alèz nan zonbi a menm, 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 menm. W ap gade m mete m tou de blan, dra blan, bagay, m ap fè. Bon, anfèt, brèf, piske se yon aktè w ye, wòl yo ba w jwe, w oblije jwe l. Donk, anfèt, nou di mèsi ak tout moun ki t ap swiv nou, e ak tout moun ki t ap swiv Plezi Granmoun ki ba nou anpil love. E kontinye fè sa, paske se sa k pou fè nou avanse. Kontinye ansanm avèk nou. Anfèt, kontinye ba nou love la, pa bliye abòne, like epi pataje, paske nou pral jwenn yon bèl feyton la ansanm avèk menm gwoup moun sa yo e ki se Le malheur du secret. E donk, m panse ke l ap fè nou plezi anpil. Se bagay jenès la ke nou pral ba ou kounya la, w ap alèz, tou sa. Donk, mèsi bokou, mèsi avèk ou menm fanatik yo. Mèsi pou love la. E nou kwè ke w ap toujou kore nou, w ap toujou ansanm avèk nou. Tchaw! A la pwochèn! An nou tann nou, w ap jwenn mwen! Mwen menm Gariado, w ap jwenn mwen nan Le malheur du secret. Pa bliye, aktè pa w la. Ann ale!